Se ou ki te kale Fantom? Pa gen raboure a ladann. Ah ok, misye te kale w men pa t gen raboure? Pa gen kale a tou. Li konn verite, ou konn wè lè w fè yon bagay, ou menm a moun nan konn verite a, epi sa moun yo afiche. Menm jan avè rimè, ou konprann rimè k ap kouri, men ou menm a moun ki veki bagay yo konn bagay la byen. Men fò m di w mwen menm, wè Fantom, se yonn nan rapè ke m renmen. Se ra pi lwen ke se m ap pale de rap tout talè. M ap pale avè w wi. Se yonn nan rapè ke m renmen. E m souvan toujou gon bagay misye toujou ap di. Yo toujou sal tankou jan kan. M renmen bagay sa. Bigo m ap peye w pou w pa pran. Ou renmen moun ki sal? E ben w la ou choute sou Rockfam. Bon, non, ou gon pwoblèm avèk sa. Nèg yo fre, nèg fre sa yo. Non, se jan misye lage a. Yo toujou sal tankou jan kan. Rap, rap. Li di sa l vle. Ok, pa gen pwoblèm. Men tout moun konnen tou Izolan te fè yon fas a fas avè w. Ou raboure Izolan. Izolan, ou pa t prepare, w al kanpe anfas Kendy, mwen menm, non, e nan, e m konn sa m di, ah, e Rigolo wi k la a. E pa w wa w di w ye? M chanje l. Ok, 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 ok.